la kote anfas la? Èske l gen anfas jodi a la? Kisa k ka anpeche l? Kisa k ka anpeche l avanse menm si se dan lilegalite? Ok. E le combat pour la démocratie nan kontèks politik w ap jwe la a, li rele qui perd gagne. E estrateji a rele qui perd gagne. Ann gade kiyès k ap mache avèk Ariel Henry. André Michel, Nenel Cassy, Ricard Pierre. Nèg akò BMW, akò konntenè manje, akò direksyon jeneral pèp la wè anba nèg sa yo. Yo pa kanpe sou anyen, yo pèdi kredibilite. Nèg yo pase katran edmi, y ap boule mache, y ap boule lekòl, y ap boule komisarya, y ap boule sant fòmasyon pwofesyonèl atravè peyi a, y ap dekapitalize, fè ti machann vin pi pòv. Epi sa a nèg sa yo, lè yo fin fè tout sa, nou vin wè poukisa, se pou akò konntenè manje, akò BMW machin ke yo ba yo. Donk, o nivo kredibilite, sa nèg sa yo ke l ap siyen. Ou pa wè lajan Ariel deja fini. Se pa yon kesyon èske Ariel prale non, se kilè l prale. Lajan misye gentan fini la, li gen limit li. E anndan mouvans ke li a, gon pakèt kontradiksyon ke nou pa menm bezwen rantre ladan l. Donk, afè rapò de fòs, rapò de ki fòs ke l gen? Menm anndan lapolis lan, pandan 2 mwa, nèg inite yo avèk oligak yo te vle fè konprann kòmsi se ti nèg nan palè a sèlman ki touye prezidan an, se lapolis sèlman ki touye prezidan an. Jounen jodi a, ou menm Louko, ou menm Ezayi, ou menm Lexidò, ou menm Tatout, ou menm oditè, kòman ou panse ke polisye k ap bay Ariel sekirite ap gade Ariel koulye a polisye a konnen ke misye te nan kowòdinasyon touye prezidan an? Epi, pandan 2 mwa nèg yo t ap eseye fè w konprann se ti lapolis ki nan palè a sèlman ki touye prezidan an. Alòske sèvo touye prezidan sa Ariel a bann nèg sa yo, oligak yo. Kòman daprè ou ti polisye k ap bay Ariel sekirite ap gade Ariel? Monchè, wè Ariel, Ariel pèdi match la deja. Sa nou toujou di bagay yo alavans. Se pou sa mwen menm, nan kad kenbe stabilite politik, mwen m te di minis yo ki la a, pou evite gen gwo pwoblèm nan peyi a, mesye minis yo al fè yon reyinyon yon kote, revoke Ariel, mete yon moun nan kabinè ministeryèl la, premye minis pou evite pwoblèm a peyi a. Nan tout jounal etranje, Washington Post, CNN, tout kote konnen ke misye enplike nan touye prezidan an. Donk ki kote nou pral a misye la a? E misye se yon danje, yon menas pou nou tout. Stanley, Stanley Lucas, ban m poze yon kesyon. Kiyès ki ka retire Ariel jodi a la? Kiyès ki ka fè sa? E le kabinè ministeryèl. Se yo menm ki pou reyini. Paske, ban m di w, Louko, misye se yon menas pou nou tout. Paske misye pa gen yon fil ki kenbe l la. Ti fil ki kenbe l la, se de twa blan ki gen enterè ekonomik yo ke y ap defann. Misye pral bay nenpòt ki bagay, e se pou sa misye se yon menas pou nou tout, pou l ke l ka rete kote l rete a, e l p ap ka rete. E se pou sa ou gen de opsyon ki devan w la. Premye opsyon an, se kabinè ministeryèl la ki pran responsabilite yo, yo gade nan mitan minis yo kiyès yo ka mete premye minis pou fè eleksyon peyi a e kontinye bay prezidan an jistis. Dezyèm opsyon an se lari a. Louko je te jure, mwen fè similasyon. Louko, Louko, m fè similasyon an. Mezanmi, ou wè mwen menm toujou onèt avè nou, m di bagay yo alavans. Je te jure Louko, tout moun ki responsab nan peyi a, ki gen yon bren d'honnêteté, de responsabilité, si nou kite se lari a ki pran li, l ap 7 fwa pi mal ke 7 fevriye 1986. M gentan wè l nan sa. Donk sa vle di ke lè nou di nan Maten Deba, lòbèy la ka pete a, donk ou fè menm lekti avèk nou? Se sa, sa vle di ke kòlè ki gen nan katye popilè yo pou wè jan nèg yo tiye, ke yo dakò ke yo pa t dakò a prezidan Jovenel wi, se pou jan oligak yo a nèg inite yo touye prezidan an. Kòlè ki genyen nan gran sid lan pou jan 750 mil moun ap soufri, nèg yo pa gade moun yo tankou chen, epi pandan moun yo ap soufri nan gran sid la aprè tranbleman de tè a, nèg yo pran 900 milyon dola ameriken, y al remèt nèg Unibank yo, y al remèt nèg ki nan gaz yo. Pou jan refijye nou ap nèg yo resevwa 5,5 milyon dola ameriken pou refijye, pou yo fasilite depòtasyon yo, epi y al bay moun yo 1000 goud epi yo kenbe kòb yo nan pòch yo. Donk, kòlè ki genyen nan katye popilè a avèk neglijans ke nèg y ap fè a peyi a, epi nèg yo enplike nan krim nan, nou pa dwe kite moun yo nan lari. Se pou sa kabinè ministeryèl la gen yon responsablite. Men gen yon pati nan blan, fò nou pale de blan. Blan li enpòtan ke nou pale de li sou 3 aks. Gon aks Sendomeng, gon aks OEA, gon aks Washington. Ann gade aks Sendomeng lan anvan. A kisa nou ka atann nou avèk arive donk emisè yo? A kisa nou ka atann nou? Vu que n ap pale de blan an, A kisa n ka atann nou? M ta renmen manyen sa, men ban m ba w ti bagay Sendomeng lan anvan awoye a, paske l tou kout epi n ap, blan ameriken k ap vini yo, n ap pale de li. Ok, allez-y. E Abinader, se yon operasyon ratrapaj ke l ap fè la. Nan pran pòz kòmsi li vle lame dominiken sou fwontyè, se yon operasyon ratrapaj. Si Abinader te vle ede peyi Dayiti tout bon, li t ap kolabore a ankèt sou prezidan Jovenel Moïse lan. Kòman fè ke Kolonbyen yo fè tout tan sa a Sendomeng anvan yo rantre Ayiti, entelijans dominiken pa di nou anyen? Kòman fè nan Kolonbyen yo genyen ki sekirite yon boujwa dominiken ki vin patisipe nan touye prezidan an? Kòman fè se yon avyon prive dominiken ki vin mennen Kolonbyen yo an Ayiti? Dominiken yo poko kolabore. Ou wè n ap vin sou sa. Ah wi, men non, fòk ou, m pa vle paske ou chita lakay ameriken an pou w ap pale, w ap di Sendomeng, Sendomeng. Ameriken, krim nan planifye. Le crime a été planifié. Ok, a Fort Lauderdale, Etazini Damerik. Ok. M ap vin sou pati sa a, fò fè bagay yo avèk metòd. Ou wè, se avèk metòd ke m ap fè. Metòd la, e la, men e la l kòmanse. E w ap dakò avè m, e la l kòmanse. Nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka, Ann kontinye pou n pa pèdi tan. Ann kontinye pou n pa pèdi tan. Donk, Abinader li menm se yon Libanè ke l ye. Abinader se yon Libanè ke l ye. Misye gen yon ajanda arab pou peyi Dayiti avèk Boulos e Dimitri Vorbe. Pa gen yon Ayisyen k ap vale ajanda Abinader a. M wè Fernandez, Lionel Fernandez, ansyen prezidan dominiken an vin foure bouch li ladan l nan monte konplo nasyonal avèk oligak yo e konplo entènasyonal. Fernandez, misye pa vle wè moun nwa. Se misye ki monte rezolisyon 168 13 lan ki fè 250 mil dominiken nwa, paske yo nwa dorijin ayisyèn, fè yo pèdi nasyonalite yo. Se pou sa OEA te fè yon rapò ki rele denasyonalizasyon e apatrid an Repiblik Dominikèn. E misye ki rasis ki alabaz. Se pou sa misye alèz avèk lè Dimitri Vorbe, lè Boulos nan monte yon konplo rasis entènasyonal kont peyi Dayiti. Sa p ap pase. Donk fòk nou klè sou sa. Donk mwen menm, sou dosye OEA a, Òganizasyon dè Zeta Ameriken, se li menm ki t ap akonpaye KEP ki la a nan prepare eleksyon. OEA pa janm fè yon rapò ki di ke KEP a fè yon bagay ki legal, ke l pa fonksyone nan transparans. Okontrè, OEA te trè satisfè jan KEP a ap avanse avèk pwosesis elektoral la e 119 pati politik te anrejistre. Donk, jounen jodi a, devan obstriksyon lajistis k ap fèt, devan eleksyon ke premye minis la ap bloke e sabote, chat demokratik la de atik 19 a 24, OEA gen responsabilite pou l deklanche li. Koulye a, ameriken yo. Ann gade ameriken yo. Prezidan Biden, nan sondaj yo, gen 44 moun, 44 pousan moun ki apwouve l Ozetazini. Gen 50 pousan moun ki pa apwouve jan l ap dirije. Li gen pwoblèm sou 4 dosye, Afganistan, enflasyon ki gen nan ekonomi a epi yon bank Lachin ki fè fayit ki gen enpak sou ekonomi mondyal la, e kowonaviris lan pou kesyon boustè a, epi dosye migratwa la sou fwontyè ant Lemeksik e Lèzetazini. Kisa reyalite Washington nan ye e kijan Washington ap jere peyi Dayiti? Washington gen gwo pwoblèm nan sa m sot di w yo. Li gen Lachin, li gen Larisi ke l ap jere, li gen pwoblèm Afgan ke l ap jere. Li pa bezwen pwoblèm ann Ayiti. E fò w pa bliye ke Prezidan Biden gon 5,5 trilyon dola ameriken ke l bezwen fè pase nan Kongrè ameriken an pou ajanda nasyonal lakay li. Majorite demokrat yo nan Kongrè a, li trè piti. E yo pa ka pèdi 3 ou 4 vòt. Ki moun ki cho sou dosye Ayiti an nan Kongrè ameriken an, nimewo 1, Black Caucus. Black Caucus gon ajanda espesifik pou Ayiti, tout moun konnen l, m pa bezwen bay li nan emisyon sa a. Li pa konpatib a sa nou menm Ayisyen ke nou vle. Sa Black Caucus vle a. Dezyèm moun k ap fè lòbi nan Kongrè a, ou gen oligak gwoup de Boudon yo ki gen ajanda yo, ki vle tranzisyon long pou al siyen vye kontra menm jan yo te fè l sou Privè. Donk lè kontra sa yo siyen, prezidan konstitisyonèl ke nou chwazi nan eleksyon pral gen pwoblèm ankò. Yo pral touye prezidan ankò. Paske bagay ki fèt nan tranzisyon yo, se yo k kreye pwoblèm pou prezidan konstitisyonèl. Oligak gwoup de Boudon ap fè lòbi depi le 3 out nan Washington. Ou genyen misyonè ameriken ki gen rezo lòbi pa yo. Ou gen dyaspora ki gen lòbi pa yo. Ou gen enterè ekonomik ameriken. Sa vle di ke ajanda delege ameriken k ap vini yo, li gen dwa enkonpatib a sa majorite pèp la vle. Paske fò pa bliye ke Ameriken k ap vini an, li pa, e m te toujou di etidyan ke m te konn fè prezantasyon pou yo, kou pou yo, nan premye ane e nan preparatwa nan INAGE, m toujou di yo sa. Gen 192 peyi sou latè, peyi yo pa gen zanmi, peyi yo gen dè enterè. Lè ameriken an debake sou ou, se enterè ameriken li. Lè fransè a debake pou ou, se enterè fransè. Fransè a gentan regle enterè pa l la nan gaz la. 52 pousan mache gaz la ann Ayiti, se enterè fransè ke l ye. Lè yo pran 900 milyon dola vèt nan rezèv bank santral la, yon pati nan kòb sa a se enterè fransè ke l al jwenn. Fò w konn bagay sa yo wi kòm etidyan, ou menm k ap pral dirije peyi a demen maten. Si w pa fè dosye w, e pou sa nan maten deba, m toujou ap ensiste m di nou, etidyan, jèn, barikad pa nou, se konesans ki nan tèt nou ki pa avni. Donk lè ameriken an pral debake demen, e m kwè ke ni ou menm Louko, ni Guerrier, A kisa n ka atann nou pou n kapab konkli? Nou fè yon analiz kòrèk, e ameriken an pral gade kijan li ka bay Ariel Henry yon ti kore, epi pandan ti kore a, nenpòt bagay ki rive l, epi li pral gade kiyès ki pou ranplase Ariel Henry. Se toujou konsa bagay la ye. Y ap gade w jiskaske w kòmanse, ou kòmanse pèdi ekilib. E tout moun wè ke Ariel kòmanse pèdi ekilib nan sa k ap fè yo. Donk pou rezime e pou konkli, nan kafou ke nou ye a, mezanmi, m ap repete l ankò, gen 2 ajanda ki enpòtan, 3 ajanda ki enpòtan pou peyi a. M ap rebay li ankò. Nimewo 1, kabinè ministeryèl la pou byen peyi a dwe ranplase Ariel Henry. Nou pa ranplase li, nou pral peye nou tout lè po kase. Ajanda nimewo 2, jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Ajanda nimewo 3, reponn a bezwen 750 mil moun ki viktim nan sid lan e moun ki viktim nan kad refijye yo. Ajanda nimewo 4, òganize eleksyon yo le pli vit ke posib, afè konsèy elektoral la kraze a, sa pa egziste. Mwen menm nan tèt pa m, e nan filozofi pa m, konsèy elektoral la toujou an plas. Papye ke Ariel Henry sòti yè swa a, li ilegal e enkonstitisyonèl, tan sou le fon ke sou la fòm. Gade misye di nan, tande wi, e m konnen w prese. Tande, misye di nan monitè a, al gade l pou w wè, e Louko. Misye di sur rapport du ministre de la justice. Minis de la justice lan pa siyen non. Se premye, li te dwe gen, minis de la justice la nan arete a te dwe siyen 3 fwa wi. Nan monitè a, minis de la justice lan te dwe siyen 3 fwa. Sur rapport du ministre de la justice li te dwe siyen. Li te dwe siyen kòm konsèy dè minis, minis de la justice e kòm minis de l'interiè. Jodi a fò n poze yon kesyon tou. Moïse Jean Charles ki t al nan depatman Nò, ki t al nan depatman Nòdès, ki t al nan depatman Nòdwès pou fè moun nan 3 depatman sa yo konprann ke l ap fè jistis kont prezidan Jovenel Moïse, konpòteman lis kitèl nan bagay sa yo montre ke Moïse Jean Charles a pitit Desalin pa nan afè jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Dakò, tou konkli pou nou, tou konkli pou nou. Si Moïse pa ka klarifye sa, nou pran. Donk, mezanmi, ankò yon fwa, m ap repete li, ban m ban nou 3 ajanda konplè a pou m fini. Ariel Henry gen 5 objektif. Bloke ankèt sou prezidan an, bloke eleksyon, bloke tout pwojè Jovenel t ap fè nan pwovens yo. Se sa l fè avèk bidjè rektifikatif lan. E reponn a demann oligak yo, sa vle di tout kòb oligak yo bezwen ba yo. Reponn a demann entènasyonal, elimine moun Jovenel. Pati politik yo yo menm ki ap mache avèk Ariel yo, yo gen 4 objektif. Tranzisyon long, ravitaye nan leta, jwenn plis kontenè manje, eleksyon pike kole, epi eliminasyon moun Jovenel yo. Ajanda pèp la gen 5 eleman ladan l, jistis pou Jovenel, reponn a bezwen 750 mil moun ki nan Gran Sid lan, konbat ensekirite, referandòm a eleksyon pou renouvle pèsonèl politik lan, akonpaye pèp la nan rantre lekòl. Lè w gade 3 ajanda sa yo, ou wè enkonpatibilite a, ou wè dezòd sa pral gen nan peyi a si eleksyon pa fèt. Bondye beni w. Mèsi anpil, mèsi anpil, Doktè Stanley Lucas.